Monchè, wi, nou te ansanm. Ok. Lè, pandan 2 zan. Men se te apre nou kite a, li te, rezidans 2 zan te fini, se oswa avan sa? Avan sa. Ban m di w, tankou jan m sot di w lan, depi menm jou an, mwen te gentan rele pou m fèmen case sa. Paske m wè li pa bon pou mwen nan kòmansman. E Sa e pou jan ou wè aktivite Non, premye okazyon an, premye sa w wè an, se li menm ou pral wè nèt ale. Depi premye jou an gentan wè sa, fòk ou gentan mete nan may ou, ou konprann, ou konnen. Ou gentan wè kisa moun ap chache. Nou fè yon ti mizik ki te rele Blòdè pa makak, ou konprann? Blòdè pa mawozo. Nou pa mawozo, nou fèt Pòtoprens, ou konprann? Nou fèt Pòtoprens, epi, gen bagay n ap gentan konprann, èske w konprann? Nou pral, blòdè pa pral kite w bon sou yo konsa. Ou konprann? Bonè, bonè konsa pou gentan pral, ou pral bon sou blòdè, ou konprann? Blòdè pa egare. Nou pa egare. Nou pa egare. Nou gentan wè kote n prale, èske w konprann? So nou. Blòdè sou men yo. M gentan sou men m rapid vit. M di, eh! Sa mete m sou men m. Non, e avan, san teni kont, nou t al nan yon entèvyou radyo, epi l t ap pale avèk yon kondisip li, yon kondisip li pa konnen si m ap tande. Epi yo fè siy antre yo, epi li reprezante kondisip li an mari l, ou konprann? Epi ti dam lan tou te nan menm sitiyasyon an, li di, ti dam lan di, oh wi, mwen menm, blablabla, mwen m jwenn marye avèk yon nèg, yon non radyo, m pa sonje, radyo Concorde, yon bagay konsa. Marye avèk yon nèg, blablabla, men m pa nan ayisyen, ayisyen, blablabla, so, se yon Spanish mwen gen. Li di, wi, ebyen mwen renmen, e se, ou konprann? Men, m yon ti jan aleka, m ka konprann, e, kòman m ta di w, Fason l ap vire an? Non, hand talk, ou konprann, kankou fason y ap pale an, jan y ap pale an, yes, sin nan. Ou konprann, li eksplike, ou konprann, tou sa li vle di ti dam lan. M sou men m. Epi reyaksyon sa a vin kategorikman mete m di, ah, ok, sa se jistifye. Epi, m di, ok, pa gen pwoblèm. M rele, m ekri, epi m ale, m depoze yon survey, m ekri yon lèt, m di konsa ke men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase, epi moun yo di m, ok, so, e kat lan gentan de ale. Deja, depi menm jou an, kat lan ale. So, lèt la, sa k ekri nan lèt la, se ou te mande pou yo kanpe dosye an? Ok. Men yo di w li, sa deja fèt deja. Wi, kat la gentan ale, pa gen yo ka fè, so, li gen 2 zan. Li gen 2 zan. Li di konsa, m pa bezwen wè w, wi, apre 2 zan, l ap tounen. So, lè l tounen nan 2 zan, otomatikman l tounen, lèt la ap moute. Epi, te gen yon pakèt bagay m te ka fè apre sa. Konprann? Jis. Menm avan 2 zan te rive? Li te gen tout opòtinite sa yo pou l te korije. Konprann? Nou rive nan pwen an, m di l konsa ke, ok, men sa m ka fè, men sa m ka fè, paske li di m fòk m renouvle l, fòk mwen dis, fòk mwen dat. M di, ok, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt, kounye a, ou konnen, fòk nou pale pou n wè kote respè a ye. Èske w konprann mwen byen? Men gen ale, gen tounen, gen ale, gen tounen. M vin wè se yon ka nil, e gen de bagay mwen m p ap aksepte, m p ap janm aksepte nan men fi. E mond lan ka wè l kounye a. Mwen, yon nèg tankou m, gen bagay m pa t ap janm pran nan men, ou konprann? Yo ka di sa yo vle oubyen panse nenpòt jan yo vle nan tèt yo, piblik, fanatik, kèlkeswa jan moun nan te jije m, yon moun tankou m, gen bagay m p ap pran, ou konprann, nan men yon fi. Epi, sa vin rete, nou, kounye a m di l konsa ke m ap divòse. Epi li di m. So, ki reyaksyon li, li menm, lè w bay, ou te bay nouvèl la, se apre de tan? Se apre de nonb de tan? Mwen voye, non, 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 li te ale abite yon lòt kote, epi mwen menm nan, m te abite yon lòt kote. Epi. Non, nou vin separe. Wi, wi, wi. Epi, mwen pa chache wè li. Kounye a, papa m, e nou t ap viv ansanm. Epi kounye a, m ale, mwen voye yon envitasyon divòs pou li. Lè ofisye a pote l pou li, epi li menm sa l fè, li pran l byen vit, li etone, li pa t atann sa, epi li vin jwenn mwen, li di m, sa m fè la, e pa m voye bay sa pou li, li p ap siyen l. Oh, so li pa siyen l, li vin poze w kesyon sou sa? Non, li pa siyen li. M di l, wi, se sa. Kounye a li di m non, e pa sa l vle. Kounye a m mande l sa l vle. Li eksplike, n ap pale. Men li pentad, pentad, ou kab wè li gen lòt moun. Bon, m di w. K ap konseye l. Gen yon pakèt avoka ki zanmi w. Ou pa janm konnen yo avoka. Se lè ou nan pwoblèm, yo se avoka w. Ou konprann? Men lè w nan bon jan pwoblèm lan vrèman vre pou y al plede pou ou, yo kite w pou kò w. Li pa konprann sa. Èske w konprann? Gen moun k ap di l, li ka fè sa, li ka fè sa, li ka fè sa, ou konprann? Jis. Wi, se toujou zanmi. Y ap gate, y ap gate. Pou li menm, l ap tande moun sa yo ki pa konn anyen nan lwa peyi an. L ap tande yo, epi li menm li panse l ka fè m yon seri de bagay ki pa vrè. Konprann? E poutan moun nan gendwa te bezwen yon bagay rive l, epi yo di l men sa pou al fè, epi l al fè l. So. Se zanmi plis li tande ki mete l, ki fè mwen menm ansanm avèk li, ki fè m pa t kontinye. Paske sa l ap tande yo, lè l konnen ke l ka fè m sa, men menm nan pou m pwouve l ke l pa ka fè m yo, m rete dan. Ou konprann? Pou m pwouve l sa w panse w ka fè an, lwa sa a pa pèmèt ou fè sa. Nan ka sa.